Ti Isis ap pale anpil. The little ISIS is talking much. Ti jounalis k ap fè kòb k ap pale anpil. All the journalists making money talking a lot. Yes. Ann nou kouri. Ou wè lè m santi m ap batay nan levanjil, se mwen lè yon nèg di w ka touye m. You wanna kill me? Se lè m wè yon moun ou gen zam nan men w, swa mikwo, swa M1, swa M16, swa Galil, swa tank. Epi w di w ka detwi pastè Amel. Bon, e lè sa mwen m nan batay. Ben, m pran bò kot papa m, m pa batay ak ti bagay raz. I take from my father, I don't battle with little things. Alelouya. E nan tout, e tout moun ranje kò nou. Everybody brace yourself. Nan peyi a la, nou pral konn vrè koulè levanjil la. In this country, you will know the real colors of the gospel. M tande gon vye patwa ki di, m tande y ap di, epi m di nou, gade, retire sa nan bouch nou. Petèt sa k genyen vye mache. If those have little marks, Anvan yon moun nan di w sa pa legliz. When people say this is not a church, Sa di ke legliz la yon kote tout vakabon rantre, fè sa yo vle, tout vòlè, tout asasen, tout kriminèl, tout plasadò, tout adjènikò rantre. Criminals, they get in, they do whatever they want. Non. This is not a saying. Legliz la pa t janm konsa. The church was never like that. Sa w tande y ap pale a, e bagay mache. What you hear they talk about, it's a marketplace. Bagay ti vakabon k vin fè kòb. It's about wrongdoers who making money. Men anndan legliz, legliz pa Jezikri a. But inside of the church of Jesus Christ, Li pa t janm kòmanse a vakabon. It never started with vagabond. E l p ap fini a vakabon. And it will not finish with vagabond. Ayayay. Ke Bondye beni legliz li a. May God bless his church. M ap di w legliz la pa t kòmanse a vakabon. The church never started with vagabond. Li p ap janm fini a vakabon. It will never finish with vagabond. Epi youn di lòt sa, di lòt sa. And one say it to another. Alelouya. Li pa t. Amen. Si w vle m di w. If you want me to tell you, M a di w a kisa legliz la te kòmanse. I will tell you with what the church started. Amen. Legliz la te kòmanse avèk le nom de Jésus. The church started with the name of Jesus. Legliz la te kòmanse avèk Sentespri. The church started with the Holy Spirit. Legliz la te kòmanse avèk lonksyon Sentespri. The church started with the anointing of the Holy Spirit. Legliz la kòmanse avèk 12 zòm serye. The church started with 12 great serious men. Kòm baz. As the foundation. M pa konn an konbyen l ap fini. I don't know how many it will end. Men l ap fini avèk dè zòm serye. But it will end with serious men. Amen, alelouya. Amen, hallelujah. Et nous sommes à l'heure du réveil. And we are in the time of the revival. Nous sommes à l'heure du réveil. We are in the hour of the revival. Isi a, se pa nan, lè m di nous sommes à l'heure du réveil dans le pays et dans le monde. When we talk about the hour of the revival in this country Men isi a, nou deja reveye. But here we already revived. Isi a, nou deja reveye. We already revived. E si ta gon pòt etwat ki pa reveye, If there's a narrow gate church that is not revived, Pastor Amel is going to close it down. E si ta gon Lamedip ki pa reveye, If there's a Medip church that is not in revival, y ap rann mwen kont. They will give account to me. E m vle tout enstans nan peyi a e dans le monde konnen. And I want all the places in the country and the world to know. Isi a nou p ap chèche revèy, nou deja genyen. Here we're not searching for revival. We already have it. E m ap ba w yon ti imaj de revèy la. I will give you an image of the revival. Revèy la, kisa li ye? Se ouvri l ouvri zye moun. Revival, it opens people's eyes. E pou l montre w reyalite. To show you the reality. Alelouya. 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 Depi w ka fè diferans If you can make the difference ant homme de Dieu, businessman, between men of God and businessmen, sa di ke w gentan nan revèy. It means you already in the revival. Ayayay. Depi w ka fè diferans If you can make the difference ant syèl e latè. Between heaven and hell Ayayay, m pa tande legliz la. And earth. Mesye, si nou pa sou pale, deplase, wi. Tuku yana kina hana mana. Tuku yana kina huna mana kina huna. Tuku mina huna mana kina huna mana. Depi ou ka fè diferans ant syèl e lanfè. Between heaven and hell, Ou nan revèy. You are in the revival. Syèl e lanfè ou ka fè diferans. Heaven and hell, you can make the difference. You're in the revival. Ameriken yo, reveye nou. The Americans, revive yourself. Tuku yana kina hana ma. Tuku yama hana. Tuku mina huna mana kina huna ma. Tuku yama hana. Depi ou ka fè diferans If you can make the difference entre la puissance de Dieu et la puissance du diable, the power of God and the power of the devil, ou reveye. You are in revival. Tuku yana kina huna mana kina. Alléluia. Depi ou ka fè diferans ant les œuvres de l'esprit et les œuvres de la chair. The deeds of the flesh. Ay, ay, ay. Nenpòt kote ou ye a. Wherever you are. Ou nan revèy. You're in revival. Tout, tout. Depi ou ka fè diferans. If you can make the difference Ant sove e pèdi. Between saved and lost, Ou nan revèy. You're in the revival. Alelouya. Alelouya. Depi ou ka fè diferans ant legliz e mache. If you can make the difference between a church and a marketplace, Ou nan revèy. You're in the revival. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Depi ou ka fè diferans. If you can make the difference Entre le peuple de Dieu et le peuple du pasteur. Between the people of God and the people of the pastor, Ou nan revèy. You're in the revival. Ce que je vous dis là, ce ne sont pas des choses faciles. What I'm telling you, they are not Ce ne sont pas des choses faciles à découvrir. They are things difficult to discover. Amen. Depi ou ka fè diferans If you can make the difference entre le prophète de Dieu du temps between the prophet of God of this et les prophètes de Satan and the prophet of Satan of this time. Ah! Ou gon bagay ki pase nan zye w. Something Ou gon bagay, ou gon men pase nan zye w. Something is happening in your eyes. Gon vwal kote, gon bagay kote. A veil has been stripped away. Tout moun ki la. Everybody here. Li posib maten pou zye w ouvri. It is possible. Li posib kote w ap tande m la pou zye w ouvri. If you're listening, it's possible for your eyes to be open. M ap fè w senpleman, m ap fè w senpleman fè yon senp jès. I only will make you do one gesture. Moun ki pa t ko fè l, moun ki te fè l deja, ou fè l ankò. If you did it, you can do it again. Ay, ay, ay. Do it now, do it. Ah, ah, ba, m ap di w bagay, bagay la eklate dans le monde, wi. Tout kote moun ap tande, ay, ay, ay. Gon bagay ki eklate, wi. Gon bagay ki, ay, ay, ay. Katayara kote. Ay, ay, ay. Gen bagay k ap pase. Men pastè a kanpe. Men pastè la, pastè a di m Senmak. Moun nan tande m senpleman. Demon manifeste, l tonbe, l delivre pou kont li. Lòt demon monte. Sonje byen m te di nou, gon lè k ap rive. Gon lè k ap rive. M te di nou gon lè k ap rive. Ay, ay, ay. Moun ap delivre pou kont yo. Demon ap monte pou kont yo. The demons will run away by themselves. Gon lè m te di w, pou pwosè te gen dans le monde, Bondye pral pase nan lòt nivo. Se kantik yo. Ay, ay, ay. Men yo la kòm modèl. She's here as a model, as an example. Gon lè pral rive. There's a time that will come. Ay, ay. Lè a deja rive. The time has already come. Lè a deja rive. The time has already Li te anonse lontan. It was announced long Sonje byen, mesye, si nou gen memwa, li te anonse lontan. Nou di gon lè delivrans, nou p ap redi ankò. Kote moun nan ye a, depi l branche. Ya, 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 ya. Toko yara kina honama. Depi l branche. If the person is connected, Woy! M ap di w yon bagay. I will tell you something. M ap tounen, wi. I'll come back. Sou sa n gen pou n fè. Men m ap di w yon bagay. I'm gonna tell you. Sa Sentespri di m. You know what the Holy Spirit told me? Li di nou, li di m pou m di pèp Bondye a konsa. Told me to tell the people of God that. Kòman Digicel fè ret kote l ye nan Santral toujou? How come Digicel is Pou l rive Lagonav, pou l rive Senmak, pou l rive Sen Rafayèl, e l rive vre. Amèn, amèn, amèn. Kòman Natcom fè rete la, nan Bwa Vèna, kote l rete a, pou l gaye peyi a? Mesye, la grâce s'impose et l'onction n'a pas de frontières. Alelouya. Sa vle di ke òm espirityèl la. Mesye, kopye, mesye, kopye. Amèn. Madanm, apa w pa ouvri bouch ou? Apa w pa beni Bondye? Pa gade sèlman pou gade. Men se pou w beni. Amèn, amèn. Amèn, men santral la. Bò isi a se yon santral nou ye. Kote Senmak ye a resevwa. Kote Gonayiv la resevwa. Aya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 y. Kote, ayayay. Ayayay. Senpleman nou bezwen antèn. Nou bezwen antèn. Men antèn nou la Senmak. Men la Siya. Nou bezwen antèn. Nou bezwen antèn. Sè Poliè Daris. Nan Gwo Mòn nou se antèn. Tout kote. Jezi la. Nan Ansafolè ou se antèn. Ayayayayayayayay. Kote antèn, kote antèn, kote antèn. Rele, wi, senpleman. We are relaying the message. Toko yakina. Li pa difisil, non? It's not difficult. Toko yakina. Amen, toko mina ona. Ayayay. Inikman releye l. Only relay. Epi kominikasyon pase. Let the communication do its course. Demon bezwen tande vwa m. Èske se vwa Amel li tande a? Is it the voice of Amel that I hear? Le général du temps. The general of this time. Alelouya. Madan pastè Wilner fèk fin pase lakay mwen. Li te gon chajman. Li fin pase lakay mwen. M ap dechaje l. Epi lè l retounen, lè l retounen, ou konnen kòman demon yo se pati. Epi kote rès demon yo, kote yo chita demon an monte. Li di w al bwè dlo ka Amel, m pa rete. The demon, they went away because you went to drink water at Amel's house. Demon di w al dòmi ka Amel, poutèt sa m p ap rete. At Amel's house, that's why I'm not staying. Demon di w al nan benyen nan douch Amel, m pa rete. Alelouya, alelouya, alelouya. Demon di w al dòmi ka Amel. The demon said, "You slept at M p ap rete menm. I'm not staying with you." L ap benyen, demon ap monte. Sa l pa bezwen moun. E monte, deplase. Lòt monte, deplase. Lòt monte, deplase. Lòt monte, deplase. Alelouya. Li te gon tèt fè mal san rete. Kounye a li pa gen sa ankò. Li te gon seri de maladi san. Mesye, men sa k revèy la, wi. Men sa k revèy la. Alelouya. Bondye beni w. Bondye beni w. Swa Bondye kòmanse, l ap fini. Amèn, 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 amèn. Nou nan revèy. We're in the revival. Pòt etwat nan revèy. The porte étroite, the E pa narrow gate 33 is non, in the pòt revival. etwat. Not only 33, Delmas 33, the narrow gate churches. Pòt etwat nan revèy. The Narrowgate churches. Isi a nou te gen randevou a 7 è, depi 5 è moun anvayi. Here we had a Se sa k siy revèy. Moun ap chèche yon ti plas. Moun ap chèche yon ti plas. Gen moun ki pran de sèvis. M wè nou, wi, nou pran de sèvis. Moun ap chèche yon ti plas. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Paske se bagay la gou de jou an jou. De jou an jou, se yon bagay k ap travèse. Amèn, amèn, alelouya. Yo, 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 makama, hana, yara, otap. Moun ap kite rezidans Etazini. Moun ap kite rezidans Etazini. Ap di pastè Amel, men rezidans. Se sa m vle. E dèyè revèy sa m vle. Dèyè levanjil sa m vle. Amèn, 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 amèn. Ayara mahana yara kota. Otukumina ona manaka. Alelouya. Ou pa bezwen wè avè m. You don't need to see me. Depi si ou pa gen posibilite pou wè avè m. If there's no possibility for you to see me, buy a radio. Konekte l. Connect it. Achte yon ti radyo, konekte l. Buy a radio and connect the radio. Toko yara kina wana. Ou pa bezwen wè avè m fòseman. You don't need to Paske ou p ap ka wè m avè m fasil. Because you may not be able to see me. Amèn. Tansyon m ka boule w. Because my tension is too high. You can be burned out because you cannot see me easily. Amèn, amèn. Men kote m ye a, si w tande vwa a sèlman, li pral detere demon an nan enkonsyan w menm. Woy! Woy! Tukuyirakira. Tukuyirakuna mahana. Tukubiriya ota mahana. Amen. Alelouya. M ap di w bagay. I will tell you something. Ou bezwen zye w ouvri. You need your eyes to be open. Ou pa sa tèks la di, réveille-toi. That's what the text says. Réveille-toi. Wake up. Toi qui dors, toi qui dors, Wake up, you toi qui dors, relève-toi d'entre les morts et Christ t'illuminera. Réveille-toi, toi qui dors. Wake up, you who are sleeping. Réveille-toi d'entre les morts. Wake up from the dead. Et Christ t'éclairera. And Christ will enlighten you. D'entre les morts. Between Et sa k pase la. In the midst of the dead. Se sa k pase la. This is what happened here. Pastè Derival Denord Pastor de Derival Denord from Carrefour Feuille. Zye misye ouvri. His eyes are open. Zye misye ouvri. His eyes are open. Kounye a misye pa bezwen moun, se Jezi l bezwen. Now he doesn't need people. Depi w pa bezwen moun, se Jezi ou bezwen. If you don't need anybody, you need Jesus, your eyes are open. Depi w pa bezwen lajan, se Jezi ou bezwen. If you don't need money, you need Jesus. Ou reveye. You're in revival. Depi w pa bezwen valè pèsonèl, If you don't need personal se Jezi ou bezwen. But you need Jesus. Isi a nou pa bezwen fidèl. Over here, we don't need followers. Jezi m bezwen. We want Jesus. Fè yon ti sòti pou nou wè. Gon pil fidèl. You can leave if you want. Gon pil fidèl k ap fè enteresan. A lot of followers On kadè m fèmen baryè sou ou. Are acting up, and 1 second I could close the gate on you. Gon pil fidèl frekan ògeye, on kadè m fèmen baryè sou ou. All the arrogant, the boastful followers, 1 second I close the gate on you. I don't need you. What do I want from you? I don't need anything from you. I don't need honor from you. M pa bezwen, non. M pa bezwen ameriken nan men w, m pa bezwen fransè nan men w. M pa bezwen anyen, anyen nan men w. Anything from you. M fè w, pou sa m achte w? Why would I buy you? Bon, se Jezi n achte, wi. We're only buying Jesus over here. Figi Jezi n achte. We're buying Oh, lè m pa wè kote kantik mwen ye, m chaje pwoblèm. If I don't see where my song is, Lè m pa wè kote adorasyon m ye, I don't see where my lè m pa wè kote alelouya m ye. When I don't see where my hallelujah is. Cela veut dire que, e m vle tout moun konprann. I want everybody to know. E depi w reveye, ou pa fidèl. If you Ou pa ka vrè fidèl yon pastè. You cannot be Ou se fidèl jis. a follower of a pastor if you're in revival. You're a follower of Jesus. Èske nou tande sa m di a la? Do you hear what I'm saying? Depi w reveye, ki sa? If you're in revival, you're not the follower Ou pa ka fidèl yon pastè, vrè fidèl, pou di m se vrè fidèl yon pastè. Ou se fidèl Jezi. Atache a yon pastè Jezi. Attached to a pastor of Jesus Christ. Atache. Atache, wi. Attached. A yon pastè? To a pastor of Jesus. E pa atache a yon pastè, non. It's not attached to one pastor. E lè w rive nan pastè Jezi a, When you reach the pastor of Jesus, pastè Jezi sa, fò w wè Jezi anndan l maten, midi, the pastor of Jesus, swa. You need to find Jesus in him morning, evening, and at night. Tout moun ki la k ap swiv mwen, And everybody that is here that is following me, ki dakò e fidèl mwen, gade byen tout tan, gade èske Jezi a la. Look well if you see Jesus is here. Jiskaprezan, m santi l la. Till now, I feel him here. Jiskaprezan, m wè l la. I see him here. Alelouya. Talè a, pandan m ajenou la, While I was on my knees, zye espirityèl mwen. My spiritual eyes. Yon pèsonaj parèt nan zòrèy mwen. I see a person Li di, ou mèt pale pou mwen, wi. Came to my ear and said, "You can talk for me." Pandan m ajenou la. While I was on my knees. M tèlman wè pèsonaj la, m leve tèt mwen. I heard the person so loud, I lift up my head. Ou wè m ka pè moun. Ou wè m k ap chèche moun. You see, with that, I cannot be afraid of people. Li di yon bagay nan zòrèy mwen. He said something in my ears. Kote w ye la, e tan m pa gen, e tan m pa gen. You see, M gen lapawòl la pou 6 è, 8 è di swa. I have word right now for 6, 8 at night. M poko dan, m poko li Bib, m poko. I haven't even opened my Bible. Se salye m ap salye mesaj la. I'm only greeting, giving greetings in the message. Alelouya. Ah, nou antrave nan peyi a la. We have trouble. Nou antrave, Jezi a gentan enpoze l. The gospel already imposed. Pèsonn pa ka ouvri dan yo pou di pa gen levanjil. Nobody can open their teeth and say they don't have the gospel. Nou chaje pwoblèm. They have a lot of problem. Pèsonn ougan nan peyi a la pa ka di lè m fin konvèti a kote m prale. No voodoo priest in the country cannot say, "After I've been converted, where am I going?" Pèsonn masonlòj, 30èm, 18èm, 33èm degre, pa ka di m pa gen kote pou m bay, m pa gen kote pou m bay nanm mwen. Lè m fin, wi, m te dakò, wi, kounye a pa gen sa ankò. Kounye a pa gen sa ankò. La, gon katye jeneral levanjil. Quarter, general quarter of the gospel. Alelouya. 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 Ou kwè nou sou sa? Are you ready for this? Ou kwè nou sou sa? Are you ready for this? Ah, gon pakèt jounalis ki sezi. There's a lot of journalists. Yo pa t konnen si te gon moun ki te ka kanpe. They didn't know if there was somebody that could stand up. Pran pòz mèt peyi nou, nou di sa nou vle, nou fè sa nou vle. Act as if you're head of Nou this touye country, moun you nou say vle, what you nou want, kraze you do moun what nou you vle. want, you kill whoever you want, you break whoever you want. Nou sal moun nou vle. You dirty Ah, whoever sa you resi want. kwoke nan gòj nou. This person is stuck on Nou mèt chèche, chèche toujou. Search, search, Chèche search. toujou. Search, keep on searching. Bon, ou wè n ap pale anpil pou de ti medam yo. You see, you talking a lot for the two Bon, m ap di girls. nou bagay, bon, m pral ba yo travay. I will give you Bon, m work to bezwen do. fanm marye pou m bay bag kounye a la. I want a married woman to give her a ring M right bezwen now. fanm marye. I need a Bon, n ap pale anpil, n ap pale anpil, m bezwen fanm marye. You're talking too much. I'm Nenpòt nèg la dakò pou m bay madanm ou bag, If you agree pou m di l marye avè w. Your woman a ring and say, "I'm married with you." Ou wè m te bay de demwazèl bag pou yo fè levanjil. Sa yo rele, m fè yon alyans espirityèl avèk yo. Ou wè n ap pale anpil, kounye a m bezwen fanm marye. Pou m di èske w dakò mwen avè w nou fè alyans etènèl. With me and you, we do a contract, eternal contract. Ah. Èske m responsab? Are you responsible? Si w pa konn sa kontra, If you don't ou pa know konn what's sa a alyans lan, contract, you don't know nou what's pa an alliance, I'm not responsab. responsible. Céline, si se avè w pou m fè alyans lan, m ap ba w yon bag pou bag sa pa pèdi. A chak fwa w gade l pou w wè Amel Lafleur. Èske w dakò? Ou temwen, ou temwen. Do you agree, my pastor? E pa pale ap pale anpil, m ap tire. I'm not talking a lot. I will shoot. E pwochènman, si w vle m marye a madanm ou, If you want me to marry m ap marye avè l, m ba l bag, m ba l yon alyans. I will give her a ring. Ode Tamara. Non, m poko. Sa se madan Doktè Chelson, pitit mwen. Pwochènman. Lè m bay, se yon bon bag. Bèl bagay. I need a beautiful ring, a good ring, in gold. Bagay de klas. Things of class. Epi pou Doktè Charlson kanpe la. And Dr. Charlson will stand Pou l di misye l temwen, pou misye di l temwen. To be a witness. Pou mete pou m ba w yon alyans etènèl. M pa di w retire l, tann. Wait, I didn't tell you to take it out. M pa di w retire l, tann. Charlson gen pa l, mwen m gen pa m. Ou twò cho, madanm, ale. You can go. Ou wè jan l cho. She's ready, she's ready, she's ready, she's boiling. M wè Isis ap betize. Ou wè tout bèl fanm m genyen pou m marye. All the beautiful women I have to marry with. Men mari l la, mari l ap temwen. Her husband will be a witness. L ap temwen pou l di wi mèt marye a madanm ni. Pou ti enbesil yo pou m ban nou, pou m ban nou wout pou n pale. Bann egare, bann tèt anba. Nou pa konn sa yo rele alyans. Bon pitit mwen pou bon travay w ap fè sanble m ap marye avè w. M ap fè yon alyans etènèl avè w. Yes. Paske sa yo se gwo misil m ap tire. Depi w anmède m, depi w anmède mwen, lapatri an danje. M gen gwo misil, m gen gwo misil entèkontinantal. A big missile, intercontinental missiles. Bon, kounye a, si m ta rele Pastè Blanc, m mete yon bag nan dwèt w, w ap di e masisi m ye? If I call Pastor Blanc and I put a ring in with him, you will say that I'm homosexual? Woy! Woy! Levanjil! Gospel. Levanjil! Gospel. Dayè, m ap di nou bagay. Let me tell you something. Se paske nou an reta. It's because we're late. Se paske nou an reta. It's because we are late. E si lemonn ap bouje anmède kò yo, m ap ba yo devwa. Menm lè yo rive nan lanfè, yo pa ka fè. Even they want to do it, they cannot do it. Ou p ap janm ka fè nan vi w. They will never be able to do it. Kèt. Gade, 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 gade. E moun pòt etwat ki poko rive yo. The narrow gate people that are, Wè tout moun pòt etwat ki poko rive yo, met tout deyò, m ap met tout deyò. I'm gonna kick everyone out if you're not in revival. Ou wè kounye a la, tout manm batize. All the baptism, Madan pastè. Baptized member. Kòm manm batize. M ap fè tchèk pou madan pastè yo, tchèk ki pa t ko fèt. Apa de sa, m pa nan priye pou madan pastè tout lajounen pou delivre. Kounye a kite plas yo. Ou tande pastè Wilner? N ap fè tout tchèk pou yo. Sa k te vini avèk tout reprezay yo pa t ko gon bon men ki te poze sou yo. N ap fè tout tchèk pou yo. N ap fè tout tchèk pou yo, mete yo oke. Apre sa, ban m levanjil la. Ou pa ban m levanjil la, m pran kat ou. Ou tande sa m di, Bedina? Do you hear what I said? Tout manm batize. All the baptized member. Kite plas la pou nouvo konvèti Leave this place for new converted. Kite plas la pou nouvo konvèti. Leave this place for new converted. Alelouya. Tout manm batize sipoze wè klè. All the baptized member need to see clearly. Alelouya. Tèks la di. The text says, Nan Efezyen 5, in Ephesians 5, vèsè 10, 11, verse 10, 11, 9, 10, 11. 9, 10, 11. Ne prenez point part Do not take part aux œuvres infructueuses to the fruitless deeds of the darkness, des ténèbres, of the darkness, mais plutôt but rather examinez examine all the things that are agreeable to the Lord. Examine all the things that are agreeable. D'abord, examinez Examining all ce qui est agréable to the Lord. Examinez Examine all that are agreeable to the Lord. Et ne prenez And do not take part aux œuvres infructueuses des ténèbres, but rather mais plutôt condemn them, expose them. Kondane yo. Condemn them. Alelouya. Avan mwen antre, rès mwen fè, se pa plis mesaj. Mwen ta ba w mesaj la, dezyèm pati a, se plis yon seremoni. The second part, I will do a ceremony. It's not mostly a message. Mesaj ladan. It can have some message in it. Men de tout fason, kounye a la, But anyway, right now, m bezwen tout moun kanpe. I want everybody to stand up. Alelouya. Hallelujah. Nenpòt kote ou ye a, k ap swiv mwen. Wherever you may be, you're following us. Nenpòt kote k ap swiv mwen. Wherever you may follow us. E m ap di w yon bagay. I will say something. Gon seri de moun k ap swiv nou sou entènèt. There are some people that are following us on the net. Gen de mesaj ou fin tande. There are messages that you hear. Ou al kowonpi mesaj la legliz ou a. You are corrupting the message in your church. Jezi di pa pran dra nèf la. God says, pou kole l avèk dra ize a. Do not take the clean, the new sheet. M ap di w, gen de bagay, gen de mesaj ou fin tande. Used sheets. There's messages that you hear. Ou pa ka al chita nan lekòl di dimanch. You cannot go to the Sunday, some Sunday mornings. Sa m tande dans le monde yo la. What I hear in the world, Gen de bagay ou fin tande. There's some things you hear. Se lè w fin bwè li. After you drink se rive lakay ou. Stay, epi al fè yon ti dòmi. Go sleep. Ay, yon teknik m ba w la, wi. I'm giving you a technique. Ou al fè yon ti dòmi, yon 30 minit. You sleep for 30 minutes. Epi w di tout sa m te tande yo. You say everything that I heard. Desann nan enkonsyan m. Get down in my unconsciousness. Alelouya. Hallelujah. Men gen de bagay ou fin tande. There's some things that you've heard. Ou al mete yon lòt, yon bagay sou li. If you put something else on the top Pou fè fas a la relijyon. To face the religion. Pou nou sal sa w sot tande a. You're gonna dirty what you just heard. Ou fin tande yon liy konsa. You just heard something beautiful Apre sa, like that. ou al nan bagay yo rele legliz. And then you go to something that they call church. Ah, kounye a m pa di pa gen legliz, non. I don't say that there are no churches. Paske m konnen apot Salomon gen legliz nan men. Because I know Apostle Solomon has a church. Apot Felò gen legliz nan men. I know Apostle Philo has a church. Apot Sostèn. I know Apostle Li gen legliz nan men. Sostèn, he has a church in his hand. Paske gen de aksyon l fè, l gen legliz nan men. But there are actions that he makes, he shows he has a church. Gen plizyè gran apot ki gen legliz nan men yo. And there are other apostles that have churches in their hand. E silvouplè, si gen apot nan peyi a, And all the apostles in the country, si w gen legliz nan men w, si se yon apot ou ye, if you are an apostle, you have a church in your hand, vin kote m pou n chita pale. Come to me and so we can sit and talk. Men Expose yourself. pa dèyè ti grenn, ti santim sou televi, sou YouTube. Don't look after little money on YouTube. E depi w dèyè santim, m ap konnen. If you're looking after dollars on YouTube, I will know. Alelouya. Alelouya. Hallelujah. M bay mesaj sa, se pou moun dyaspora yo. I've given the message is for the people in the diaspora. Ou pa al souye zòrèy ou. There are things that you finish, you heard, you cannot go dirty your ear. Di amèn pou yo. Say amen for them. Gen de bagay ou fin tande, ou pa al souye zòrèy ou. There are things that you heard, you cannot desecrate your ears. Alelouya, alelouya, alelouya. E m ta renmen chak moun la gon ti radyo. I would like each and every one of you to have a little radio in your room to sleep. Radyo chanjman. Konbyen moun ki gen radyo la? Leve men w mwen. Lift your hand if you have a radio in your room. Well. Yes. Well, fò gon radyo. You need to have a radio in your room. Si w pa gon gwo aparèy, fò gon piti. If you don't have a big, you can have a small one. Amen. Gen sè Celinor ki chaje radyo nan men. That has a lot of radio in her hand. E pwochènman nou pral fè, pwochènman nou pral fè, mwen gen moun k ap vekse. Atansyon. I see people are trying to be vexed. Watch out. Tout sa konsène revèy la, n ap manyen. Everything that is about the revival, we will touch it. Eskize, wi. I'm sorry. Pwochènman, wè m fin manyen kat byen, m konnen m ap manyen pòv. Right now, I'm touching the poor, the poor, the spiritual poor. Spirituel pòv. The spiritual poor. N ap manyen moun ki pa pwogrese. We touch the people who have not progressed. Isi a la, n ap manyen moun figi chèch. The people that have the face that are frail. Ki pa gen gras Bondye. That have no grace of God. Ah? Tout check-up. We're doing all the checkups. E mesye, Guys, m ap manyen moun ti kò chèch, figi chèch. Depi w vin nan levanjil la, ti kò chèch, figi chèch. Really slim with their face frail. Pa gen lavi. That has no life in their face. Nou fin kontwole pwogrè, apre sa, se kat ou m pral pran. Pou m bay rapò kòman figi w fè chèch konsa. Give a report. How come you so slim? You so slick. Nou la, nou la. Are you here with me? Bagay la rèd bò isi a, wi. It's gonna be really hard over here. Mwen, moun ap pale anpil. People are talking a lot. Lè nou gen pou nou manyen moun. Ay, depi w manm legliz isi a, fò w nan nivo touche. If you're a member here, you need to be on the level of a touch. Fò w ka di kilè Sentespri te touche w. You're gonna have to say, when did the Holy Spirit touch you? Non. Bon, m santi anyen. You never feel anything? M pran kat mwen. I take your card. Ou la, Bedina? Are you here with me, Sister Bedina? Yes. Bedina, depi l konvèti, li fè anpil pwogrè. My sister Bedina, as when she converted, she did a lot of progress. Anpil, anpil, anpil pwogrè. She did a lot of progress. E tèlman fè pwogrè, m marye l. She did so much progress, I married her. Èske w tande? Oh, do you hear me? Isi a, pwogrè espirityèl la, w ap ban mwen. Over here, you need to give me spiritual progress. Pwogrè ministeryèl la, w ap ban mwen. You need to give me ministerial progress. Pwogrè ekonomik la, finans la, w ap ban mwen. You need to give me economical, financial progress. Pwogrè akademik la, You need to give me academic progress. Pwogrè entèlektyèl la. You need to give me intellectual progress. Pwogrè sosyal la, The social progress, you need to give it to me. Sou do Jezi, o non de Jezi. In the back of Jesus, in the name of Jesus. M pa menm konn, ou ban m pwogrè la deja? You give me the progress already? Amen. Amen. Paske kantite pwovizyon sa m ap bay dans le monde. As all those provisions I'm giving. Gade, gen moun ki poko janm konnen, k ap mache de pwogrè an pwogrè, wi. There's people you don't even know they're going from progress to progress because they're only connected. Gen moun ki p ap janm konnen m, non. Some people, they will never know me. Fizikman. Physically. Tandis que y ap mache de pwogrè an pwogrè, yo konekte senpleman. But in the meantime, they're connected, they're walking in progress to progress. How many here agree to be connected? Ok. Pou maten an la, se yon senp fòmil n ap renouvle pou ou. This morning, we're only gonna renew a simple formula. Nou ta renmen w reveye. Because we would like for you to be revived. Nou ta renmen w reveye. We would like for you to wake up. Seyè, pèp la pral pase men nan zye yo. Lord, the people, they're gonna put their hands on their eyes. Yo pral pase men depi nan dèyè tèt yo, pase nan figi yo, retire gwo vye twal pwès la. Pou yo ka wè, pou yo ka wè. E nou mande w fè sa pou yo. Ou konnen men pa w se men pa mwen. Men pa m se men pa yo. Egal la, m pa ka touche yo, m pa ka fè sa pou chak moun endividyèlman. M ap pase lòd la ke nenpòt kote w ye a, pouvwa la sòti nan tèt yo. Pou yo ka wè la gloire de Dieu. Gade, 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 gade. Avan w fèmen zye w pou fè sa. Close your eyes and do that. Gade, w ap fè sa konsa. You're gonna do it like that. Vwal la, pran men w. Take the veil. Fè men w konsa. Pran vwal la, epi gade, w ap gade m, gade m byen, w ap fè l konsa. And you pull it down your face like this. Plonje nan labim. And put it in the pit of hell. Wè, jan w wè m fè w la, jan w wè m fè w la. Do it like just as I told you. Epi fèmen zye w pou fè sa par la foi au nom de Jésus. La réalité spirituelle est là. The spiritual reality. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Amen. Retire l, retire l, retire l. Retire l, retire vwal la, retire vwal la. Retire vwal la pou wè. Plonje l, plonje l, plonje l. Dive it in the pit of hell. Refè l ankò yon dezyèm fwa. We're gonna do it a second time. Retire l. Take it out. Yes. Detire l, lage l atè. Plonje l nan labim. Drop it in the pit of hell. Gade moun ki pral wè, non. Look at how many people are gonna see. Gade moun ki pral wè davantaj. So many people are gonna see clearer. Ay, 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 ay. Yon twazyèm fwa, yon twazyèm fwa. A third time. Do it a third time. Yon twazyèm fwa. Madan Pastè Wilner. Mrs. Pastor Wilner. Amen. Bondye gen gras pou ou, wi. God has a lot of grace for you. Retire l, retire vwal la, retire vwal la. Take the veil out, take the veil out, and you will hear. Wè l, wè l. Pastè Wilner, ou gen yon lòt baz, wi, Bondye mande w pou al fonde pou li, ou gen yon lòt baz. Ou gen yon lòt selil lòt kote. Founded for him, another place. Deplase, deplase, wi, al fè l. Bondye ap tann nou anvayi. God is waiting for you to Amen. Yon twazyèm fwa, rale l. A third time, take it out. Yes, ou retire l. Plonje, plonje l. Dive it down. Plonje l nan labim. The pit of hell. O non de Jezi, fòk ou wè. O non de Jezi. In the name of Jesus. Mwen te avèg, kounye a. I was blind. Jezi. Mwen te avèg. Depi Jezi. Mwen te avèg. Kounye a. Mwen wè. Depi Jezi te met men sou mwen. Mwen te avèg. Kounye a mwen wè. Depi Jezi te met men sou mwen. Mwen te avèg. Kounye a mwen wè. Depi Jezi te met men sou mwen. Mwen te avèg. Kounye a mwen wè. Depi Jezi te met men sou mwen. Yes. Mwen chita. You may be seated. Mwen chita. You may be seated. E maten an la. This morning. E nou pral atake. We're going to attack Les principautés the principalities ki nan lè d Ayiti a. That is the air of Haiti. M tande Isis ap pale anpil. I've heard ISIS that is talking a lot. Prensipal sa a. This principality. Te m di w. Let me tell you. Tout moun ap tande, m konnen prensipal ap tande. Everybody is listening, they know the principality is listening. Premyèman. First of all, Prensipal a, se an Ejip ou sòti. The principality, you come from Egypt. W ap, ou t ap, depi nan tan lontan, w ap travay pou Eta ejipsyen. Since the old times, you've been working for the Egyptian state. Kisa, sa bouch ou sòti nan kesyon Ayiti? What your mouth Nan kesyon lil sa. And talk about the affair of Haiti and the question of this Bon, island. o non de Jezi, m bouche tout pòt pou ou pa ka antre. In the name of Jesus, I close all the ports for you will not enter. O non de Jezi, mwen bouche tout pòt. In the name of Jesus, I close down all the Mwen ports. òdone yon fwa ankò ke I ordain once again ke sèt sòm ki sot li a, that the seven psalms that were pou al not read, ranfòse sèt sòm premyè pati sèvis la. First psalm of the first service. Kouwone tout peyi a. That crown all the country. Anlè. Above. Sur la terre. Under, on the ground. Anba lanmè, anba latè. Under the sea, under the ground. Prensipal Isis pa gen kote pou l pase. The principality ISIS has nowhere to go. O non. In the name, O non. In the name, O non. In the name of Jesus. E prensipal Isis an feblès. The principality of ISIS is in weakness. Li an gran feblès. She's in great, great weakness. Prensipal Isis, m pa konn ki kote ou gen, si se an Ejip ou rete, w ap pale. I don't know where you are. Si se nan Karayib la. If you're talking or if you're in the Caribbean. M konnen se yon prensipal. I know you're a principality. Mwen wè sa k fiyanse w yo. I've seen your fiancé. Se yon dragon twa tèt. You have a dragon with three heads. A lot of Sètadi ke m filth, a lot of konnen, m konnen dirt. Mesaj ou resevwa, ou resevwa l dans le monde infernal. I know the message that you received, you received Men from the world, èske yo te di w w ap monte sou resif? Did they tell you Prensipal ou monte sou resif, wi. Blockage? You met up your blockage. Ou prensipal ou monte sou resif, wi. Met your blockage. E si gon moun k ap fè l tande, fè l tande, wi. There's somebody that can make them hear. Kòm konnen w gen òd, w ap branche. Since I know you Ou monte sou resif, wi. You have raised. Zòn nan gen resif, wi. You're listening. Bato a bloke, wi. Bato a bloke, wi. Ou pa ka travèse, non. You cannot go Zòn nan gen resif, wi. The area has Zòn nan gen resif, wi. The area has a lot Ou pa ka travèse, non. You cannot go through. Prensipal Isis, ou pa ka travèse. ISIS, you will not go through. M ap montre w feblès li. I will show you a weakness. Lòske l te pale pou la premyè fwa, m t ap tande l. When she talked for the first time, I was listening. Li te di tout She said, tout mons She She said all the monsters anba dlo, under the sea, yon seri de gwo mons ki pral fè tranbleman de tè, a lot of big, great monsters ki pral chavire lil la. Great earthquake that will turn upside down the island. E sa l te di. That's what she said. Li pale anpil, li pale anpil, li pale anpil. She talked a lot, she talked a lot, she talked a lot. Pou l montre l pwisan. To show that she's powerful. Pou l ka fè moun mache dèyè l, rele l manman. So she can have people walk behind her, call her mother. Fanm li ye. She's a woman principality. What I'm saying, you know it. Se yon prensipal fanm li ye. She's a woman principality. Li genyen mari li ki rele Osiris. She has her husband, his name is Osiris. Li menm, li se yon prensipal fanm. She's a principality, Mère woman et fils. Mother and son. Se sa yo rele yon konfederasyon mistik That's what we call a mystical confederation, a prostitute confederation. Ki sòti nan antik Babilòn. That come from Babylonia antique. Ki sòti nan Nimrod et Semiramis. That come from Nimrod and Semiramis. Se menm li menm, se menm Semiramis sa k transfòme an Isis. It's the same Semiramis that is Epi ti gason gen nan men nan, se mari li, pitit li, ki se Nimrod, ki transfòme an divès lang. Ou konnen la premyè sivilizasyon mistik, se te la Babilòn antik, e ki gen tout malpwòpte ladan yo. E lè avèk la tour de Babel, eskize m, wi, avèk la tour de Babel, With the Babel Tower, et la confusion des langues, and the confusion of the language, e chak nasyon sòti avèk ti mistik pa yo. Each nation, they went with their own little mystical. Mère et fils. Mother and son. E daprè tout rechèch m fè depi 30 an, According to all the research I've made for more than 30 years, Isis, m konnen se yon prенsipote dan leta ejipsyen ou ye. Isis, I know your principalities that come from the Egypt. Ou pa prенsipote ki okipe nan lil sa a. You're not a principality that is occupied in this country, in this island. Poukisa w oblije foure dan w nan bagay peyi a? How come you put your teeth in the things of this country? Isis. Isis. Ou te di w p ap pale anpil. You said you wouldn't talk much. Ou te di w p ap janm pale ankò. You said you would never talk. Ou vin pale yon dezyèm fwa. You talk for a second time. Ou tande m, ou pale yon dezyèm fwa. You heard me, you talk for a second time. Epe m nan pike w, travèse fyèl ou. And right now I'm poking, Ou vin pale yon dezyèm fwa. You spoke a second time. Isis, poukisa w pale? Isis, why are you talking? Ou te di w p ap pale. Why are you talking? Ah, ou monte sou resif. Mwen di w pa gen anyen k ap pase. You don't see what's going on. Planifikasyon mò, planifikasyon kadav nou fè a, The planification of li p ap death that you made, pase. M gentan gen kle nan men m. M gentan okipe anba lanmè. M gentan okipe dan lèzè. M gentan okipe sou latè. I occupy the air, the earth, the ground. O non, tout kote okipe. Everywhere is occupied. Isis, Isis, gade m byen. Look at me well. Kòm ou di m ou konn tout pakou m yo, m ap pale avè w. Since you know everywhere I've been through, I'm talking to you. Gade ti Isis. Look at little Isis. On ti prенsipote k ap bat pou l A little principality that's trying to become a great principality. Gade mwen menm ki se yon Jezi. Look at me, that is a Jesus. Nou genlè pa tande sa m di a la. You don't hear what I say. E pa bouch mwen ki chape non, frè Wilfred. I didn't make a mistake. No slip of the tongue. Gade mwen menm ki se yon Jezi. Look at me who is yon venkè Jesus, a dè venkè. Conqueror of conquerors. Si premye a venkè dè venkè, If the first is a conqueror of dezyèm nan oubyen conquerors, twazyèm nan the sipoze. second or the third needs to be a conquerors. Isis. Isis. Oh, ou prенsipote vre? You're truly a principality. Legliz la an Ayiti, tout moun dans le monde ap wè. This church in Haiti, everybody in the world will see. Isis, ou parèt yon dezyèm fwa ou pale. Isis, you came a second time, you spoke. Ou te di ou p ap pale. You said you wouldn't talk. La ou gentan mantè. La, there you're already a Viktwa liar. pa nan men mantè. The victory is not the hand Moun of the ki mantè liars. pa ka gen viktwa. The liars cannot have the victory. Amen. Ou pa wè sa Jezi te di? Jezi te di l ap mouri, l ap resisite. Jesus said he would Li die, mouri, he li will resisite. Jezi te di l ap monte nan syèl, li monte nan syèl. He said he would go to heaven, he went to heaven. Li di l ap retounen. He said he will come back, he will come back. Ou pa wè sa l di, Jan, j'étais mort. He said I was dead. Et voici, je suis vivant. And you see, now I am alive. Au siècle des siècles. From Il a les clés de la mort et du ages to ages. Séjour des morts. And the keys of the dead and of the gates of the dead. Isis. Isis. M ta di w vin legliz la, men w p ap ka antre. I will tell you to come to the church, but you will not be able to get in. M ta di w vin mennen konba legliz la la, ou p ap ka rantre. I will tell you to fight, come and fight in this church, but you will not be able to get in. E jan w wè deyò a la, li pa senp non. Because the way you see outside of the church, it's not simple. M pa di anndan non. I don't say inside. Ah. Deyò. Outside. Èske Isis de lwen ka sipòte pla men m? Can Isis from afar can support my hand, the palms of my hand? Du fait ke l pale yon dezyèm fwa, l an feblès. Since she talk a second time, she's in weakness. E kounya la, m p ap di Isis an feblès la, m ap di Isis pèdi. Right now, I will not say Isis is in weakness. Now she lost. Tèt anba nan tinèl la l ap. She's Ou konn lè yon demon ap desann nan tinèl, li pale pi rèd, wi. Lè yon demon ap desann nan tinèl, li pi awogan. Lè w wè l awogan, e desann l ap desann, wi. Isis, gade byen, tèt anba w ye, w ap desann nan tinèl la. You're going down in the tunnel, down in the tunnel. Gade. Look. E gade pwoblèm Isis. Look at the problem that ISIS has. Isis vin pale yon twazyèm fwa. ISIS talk a third time. Pawòl li pale twazyèm fwa, li montre pawòl lanfè. The word she spoke Se chalè a k ap fè l pale konsa. Which means the burnt of the hell makes her talk like that. Paske pou Isis gen dwa kanpe l di, So ISIS can stand tout bandi nan peyi a, li konnen yo gen zam nan men yo. You have guns in your hand. Li di pou pote tèt a pastè Amel Lafleur ba li. Bring the head of Pastor Amel Lafleur for me. Ann nou rele woo. Let's just say, oh. Gade, gade. Gade. Look, look, look. Isis mande. ISIS asked. Tande, tande. Listen, listen. E gon lòt fanm m pral mennen ki vizib deman, men se yon prенsipote, se yon prенsipote l gen anndan l. There's another woman, she has a principality inside of her. Beatrice, Beatrice. Beatrice. Ou gon ekip prенsipote anndan w. M ap vin sou ou, wi. You have a couple of principality inside of you. I'm coming for you. M gen tèlman gen dosye pou m manyen. There's so many cases I have to touch. M poko rive sou Beatrice. I haven't reached Beatrice yet. E n ap tann yon bagay. And we will hear something. Depi Beatrice gen kouraj, li fè fas avè m, m ap gate l pou jamè. To confront me, she will be spoiled forever. Beatrice, met dyab sou ou, wi. Beatrice, you put the devil on you. Put more devil on you. Paske m pa nan afè ti dyab non, pou yo pa pot plent mwen, m ap fè abi. Because I don't attack little demons. So they don't put complaint on me saying I'm abusive. Isis Isis montre ke li tèt anba. She shows that she's upside down. Premyèman, Isis mande pou tout bandi nan peyi a fè tout sa k depann de yo pou pot tèt mwen ba li. First of all, she asked for all the gangsters in the country do whatever they can to bring her my head. Mezanmi, peyi a tande wi. All the country, you hear that? Nou gen plizyè batay nan men nou la wi. We have battles, there's a fight, we have fight in our hands. Nou gon gwo batay nan men nou la, paske te m site youn nan gwo batay la. Let me say one of the great battles. Gen jounalis, gen estasyon radyo There's journalists, there's radio station. Yo di y ap detwi Amel baz sa kanmenm. They say that they will destroy this base however they can. Yo gen gwo kòb nan men yo. They have a lot of money in their hands. Gen entènasyonal k ap travay pou yo detwi sa. That is working to destroy. Sa se yon lòt konba. M ap wè ki entènasyonal. I will see which international. M ap wè ki figi nou. Let me see your faces. Gen bagay m poko ka pale. There are things I cannot talk yet. M ap fè yon poze sou sa. Fè yon ti poze. Isis. Isis. Li gen pwoblèm. She has problems. Li gen plizyè pwoblèm. She has a lot of problems. Li di pou bandi. She asked for the gangsters. Tout bandi ki nan tout peyi a. All the gangsters in this country. Bon, mezanmi, yo genlè pa tande Isis. They haven't heard ISIS. Paske tanzantan m an pwovens. Because from time to time I'm in the province. Te kè Isis di l kon li gen kontwòl mwen. How come ISIS said she has control of me? Sa k pase? What happened? L ap lokalize a pastè Amel Lafleur. They're localizing Kote li ye a pou bandi pran. They're trying to pinpoint where Pastor Amel is, so wherever he is, that the gangsters can catch him. ISIS. ISIS. M mache tout nwit, wi. I walk all night. 1 è di maten, 2 è di maten, m nan lari. 1 o'clock in the morning, 2 o'clock in the morning, I'm in the streets. M ap veye kilè m ta kwaze avè w, m pa wè w, non. I am looking for you in the streets. I don't see you. Men se 1 è, 2 è di maten, nou konn sa trè byen. 1 o'clock, 2 o'clock in the morning, you know that very well. M pa wè ISIS nan lari a. I don't see ISIS in the streets. Sa k pase la? What happened? Dezyèm pawòl ki montre ISIS Second word nan faz li tèt anba ankò, that shows that ISIS is already upside down. Li di ke She said that pou pote tèt pastè Amel ba li. To bring the head of Pastor Epi li di bandi yo, nou pa pou regrèt sa. And she said to gangsters, I will not, you will not regret that. Bon, tout bandi yo konnen, aprè Jezi Kris, se mwen ki espwa yo nan peyi a la. All the gangsters, they know after Jesus Christ, I'm their hope for them to be saved. Bon, tout bandi k ap tande m la, All the gangsters who are di m kiyès pastè k priye pou nou. Tell me which pastor pray for you. Mwen, m priye pou nou byen. Me, I pray for you all the time. E kontèks nou an difisil. And your context is really difficult. M a eksplike nou davantaj nan ki kontèks nou ye kounye a la. I will explain furthermore in which context On lòt lè, m a eksplike nou nan ki kontèks nou ye. Another time, I will explain the context for you. Wè, mesye yo mete, mesye politiko boujwa yo. The politicians, the elites. Yo mete bandi yo nan sitiyasyon. They put the gangsters in a situation. Mesye, se bandi pi vyolan ki ka sove. It's only the most violent gangsters can be saved. Yo mete yo nan kontèks de non-retour. They put them in a context that they cannot go back. E sa fè ke mande pou nou lapriyè pou yo, pou yo ka sove. Which means you need to pray for them so they can be saved. Si w pa resevwa priyè, m pa responsab. If you don't pray, if you don't receive the message, I'm not responsible. Men isi a, se sèl kote bandi ka vini, vin adore. But over here, this is the only place a gangster can come to worship. E lè w ap vini, ou p ap ka antre a zam bò isi a, paske bò isi a When you come, you will not be able to enter with guns because it's not a base of guns. Ou oblije vini a Bib. You need to come with your Vin gade figi m byen. Ou mèt gade figi m byen. Look at my face well. A tout dyab ki nan tèt ou a, gade figi m. With all the demons you have in you, look at my face well. Menm avèk yon kouto, ou p ap ka antre. You will not be able to come even with a little knife. We don't use those things. Bò isi a, nou pa gen lame ti manchèt bò isi a. We don't have the army of little knives, little swords. Adrès sa pou ou, si w vin ak kouto, al nan lame ti manchèt la. If you come with your knife, with your sword, go to the army of the swords, little swords. Èske w tande la? Do you hear what I'm saying? Twazyèm manti, twazyèm pwoblèm The third problem ISIS genyen, that ISIS has, li di pou yo koupe tèt mwen. It says to cut off my head. Bon, m pa gen tèt. But I don't have any head. Bon, gad jan l enbesil. Look how stupid she is. Te m di w yon bagay. Let me tell you something. Sa pou ta pran kòm tèt mwen an. Satan, who should know where my head is. Vòlkan konn gen tèt? Volcano, they never have heads. Ou ka koupe tèt yon vòlkan? Can you cut off the head of a volcano? M pa fonksyone a ti flam dife, non. I don't function with little burning fires. Fires. Sa vòlkan m fonksyone, wi. I use volcanoes. Ou wè kòman ISIS tèt anba? You see how ISIS is upside down? Daprè ISIS, sa l wè a e sa? According to ISIS, what she sees, Se yon vòlkan an eripsyon m ye, wi. I'm a volcano in eruption. Pa gen moun ki ka pwoche, non. Nobody can come near me. Degaje m ap degaje, wi. I'm exploding, I'm exploding. Kote m ap pale avè w la, demon ap boule, wi. Kote m ap pale avè w la, demon ap pran kou, wi. Kote m ap pale avè w la, moun ap delivre, wi. Kote m ap pale avè w la, demon ap monte, moun ap demon ap chase, moun ap, ou genlè pa tande. As I'm talking to you, you don't hear me. Alelouya. Isis pa tande byen, l pa wè. I say she doesn't hear, she doesn't see. Se chalè lanfè a It's the burning ki rèd pou li. hell of hell that is really hard for her. Nan chase demon, lè w demon di, m pa prale, m p ap fout ale, pa gen moun ka mete m deyò, e nan wout li ye wi. It's because he's already on their way. They're E pa already sa on their kòmandan? way. Li gentan nan wout. They're already on their way. A rele transpò lanmò. That's the transport of the death. Katriyèmman, Fourthly, Isis. ISIS. Mwen, m se yon flèv levanjil. I'm a river A flowing river of the gospel. Moun konn bare flèv? Nobody can block a river. Bon, Isis pa wè, l pa tande, transpò nan men. Isis, she doesn't hear, she doesn't see. Isis, mwen deklare dans le précieux nom de Jésus dans tout linivè la. I declare in the precious name Nenpòt kote w ye a, m deklare Sòm 91 pral arete w. Sòm 46 pral arete w. Alelouya. Sòm 136. Sòm 118 e tout lòt sòm yo k ap pote konkou pral arete w. Kote w ye a. Kote w ye a. Tout sa w di de peyi a e manti. Yo p ap rive, yo p ap rive, yo p ap rive. They will not happen. E m ap di w, lè m bare When I block, Isis la, when I block ISIS, se pou m ka sove so I can save pèp ayisyen ki inyoran. The people, the Haitian people that are ignorant. Men mwen menm, yon tranblemanntè pase. A earthquake came to Haiti. M mouri, di m kisa m ap pèdi. If I die, why would I lose? M pa tande nou, di m kisa m ap pèdi. Tell me what would I lose? Okontrè. On the contrary, M al lakay mwen, I m go home. benefisye. I go home. Men senpleman, But only dans le monde invisible, nan gran planèt yo, in the great planets, that invisible realm of Satan, dragon k ap planifye tranblemanntè yo, the red dragon that are planning pou yo vin manje moun nan peyi a la. earthquake to come and eat people in this country. Mwen di non. I say no. Mwen di non. I say no. Mwen di non. I say no. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Donk, w a tande ISIS. You will hear ISIS. M bay lòd a Sòm 91. I give the order to Psalm 91. Pou arete yo, a Sòm 46. With Psalm 46. Pou arete yo. To arrest you. M bay lòd a des psaumes de combat. I give the order to Psalms of combat, Pou arete yo, de bra dèyè, menote pye yo, mete yo men. Hands behind. Epi yo gentan plonje yo tèt anba, le ciel. Allô le ciel, nou mande w siyen pou nou. Siyen pou nou, siyen pou nou, siyen pou nou. Siyen pou nou, siyen pou nou, siyen pou nou. Alelouya! Siyen pou nou, siyen pou nou, siyen pou nou. Siyen pou nou. Sign for us. Au nom. In the name of Jesus. Alò, on bandi ta bezwen tande ISIS, yo tande kote bandi ap pase. A gangster would wanna hear, they're gonna hear ISIS, where the gangster's gonna go. Yo vin la plizyè fwa deja, wi. They came here many times. Alò, ou wè lè jounalis ap voye bandi sou pye m nan, e se ISIS ki nan tèt li petèt. You see, when the journalists, they're sending gangsters on my back, it's because they have ISIS in their head. Li di, e pa pastè sa pou ki nan, ou konn kote pou ale. It's not this pastor, you know where to go. Jounalis gang yo. The gangsters of journalism. Alye nou ye. All the allies Nou gen koneksyon nan mond envizib. You have the connection with the invisible realm. Lè w fè apèl, lè yo di w ki moun pèsonaj sa ye, ou gen rezon pou rayi l la, wi. Ou pa ka kole. Bagay la rèd. It is hard for you. Bagay la rèd la, wi, mesye. It is hard for you. Bon, m pral fè yon twazyèm arimaj. I'm gonna do a second wave. Nou gen kouraj? Do you have the courage? Depi m timoun, Since I was a child, m ap leve m tande y ap bay dyab manje. I woke up, I wake, and they tell me that they give the demons food. Ou kwè nou la avèk mwen? Are you here with me? Ou wè m poze pou m di w sa m ap di w la. You see, I calm down to tell you what I have to tell you. Mesye, ranje kò nou la. Guys, brace yourself. Paske m pral fè yon gwo bagay nan peyi a la. Because I'm gonna do something big in the country. Ou kwè nou la? Are you here with me? Depi m timoun, Since I was a child, nan tout peyi a, throughout the whole country, m tande y ap bay dyab manje. I heard that they give food to the demons. M sonje lè m te timoun piti. I remember when I was a small child. M sonje bagay sa jiskaprezan. I remember that till now. M sonje papa m avèk on kouzen, on kouzen papa m. I remember my father and his cousin. Yo t al nan yon demanbre. They went to a demanbre, a demon place, sorcerer place. Epi, lè sa petèt m te ka gen dezan oubyen dezan edmi konsa. I was probably 2 or 2.5 years old. M wè yo t al nan yon demanbre pou y al bay yon dyab manje. They went to a demanbre, a demon place to give demons food. My father and his cousin. Yo pase men nan kou m, m wè y ap danse, m wè youn ap tonbe sou lòt. They put their hands E timoun mwen, m pa konn sa k pase. on their neck, they dancing, they falling. Kounye a m tonbe ap kriye, di papa m touye Byene, Byene touye papa m. And I was crying, and I said my father killed the cousin, and the cousin killed my dad, 'cause I saw that they fell down. Men se sa sèlman m te ka di. That's the only thing I could say. M ap di papa m touye Bien-Aimé. I said, my father killed Bien-Aimé touye papa m. And Bien-Aimé killed my father. Paske m wè y ap danse. Because I saw they were dancing. M wè y ap danse. I saw they were dancing. M pa konn anyen, anyen. I didn't know anything at all. M wè youn tonbe sou lòt. I say one fall on the top of the other. Et cetera. Et cetera. Lè m vin gran, When I grew, m ap etidye, and I've been studying, m vin konprann se lwa yo te pran. I understand that they was filled, Se lwa yo t ap bay manje. was possessed by the laws of demons. It was giving them food. Lè m vin ap etidye davantaj, When I continue to study even more, m vin ap fè rechèch kòman yo bay dyab yo manje a. And I've made some research to know how come they give the demons food. M vin dekouvri chak dyab gen bagay yo renmen. I've discovered that each demon have their own special food. Gen dyab ki renmen kabrit. There's some demon, they love goat. Gen dyab ki renmen bèf. There's some demons, they love cows. Gen dyab ki renmen kochon. There's some demon, they love pigs. Gen dyab ki renmen poul. There's some demons, they love chicken. Gen dyab ki renmen yanm. There's some demons, they love some Gen dyab ki renmen patat. There's some demons, they love sweet potatoes. Gen dyab ki renmen bannann. There's some demons, they love banana. Gen dyab ki renmen diri blan. There's some demons, they love white rice. Gen dyab ki renmen ti kafe. Some demons, they love coffee. Gen dyab ki renmen tchaka. Some demons, they love chaka, a Haitian recipe. Gen dyab ki renmen manje rache. Some demons, they love to eat Gen dyab ki renmen ti tèt aransèl li. Some demons, they love, Gen dyab ki renmen mayi griye. Some demons, they love corn, Gen dyab ki renmen ti wowo li. Some demons, they love the Gen dyab ki renmen ti siwo dòja li. Some demons, they love the syrup. Gen dyab ki renmen ti bonbon siwo l. Some demons, they love syrup candies. Konsa tou, gen dyab ki renmen ti wonm ni. Some demons, they love the little rum. Gen dyab ki renmen ti kola kouwòn ni. Some demons, they love the little kouwòn kola. Gen dyab ki renmen kola oranj li. Some demons, they love orange cola. Gen dyab ki renmen ti pen. Some demons, they love Gen dyab ki renmen vyann griye. There's some demons, they love grilled meat, grilled meat. Gen dyab ki renmen san. Some demons, they love blood. Mesye, pou dyab renmen vyann griye, mesye. Dyab sa eklere? Hein? Gen dyab ki renmen pen kanni. Some demons, they love spoiled bread. Gen dyab ki renmen kasav. Some demons, they love cassave, Haitian Konsa tou, gen dyab ki renmen pye maleng. Some demons, they love the feet that has disease. Gen dyab ki renmen pye maleng. Some demons have feet that has E nan pye maleng nan pou l chita pou l ap souse sòs la. They need to drink up the Tank l ap souse sòs la. The sauce of the ulcers. E lè sa l pi byen, e lè sa ou menm w ap soufri. When they're eating away the sauce of the ulcers, Gen dyab ki renmen twalèt. They feel better. Some demons, they love feces. Sètadi ke ou menm ou mèt li rete nan twalèt la, nan latrin nan, ba l ti latrin li. You make them stay among the feces. That's what they want. E paske gen de remèd pou fè pou dyab la desann. Some remedy you have to do for Gen dyab ki renmen twalèt chen. Some demons, they love dog feces. Gen dyab ki renmen twalèt chen. Some demons, they love dog feces. Gen dyab ki renmen twalèt chat. Some demons, they love cat's feces. Toupandan ou pa ba l twalèt chen an, As long as you don't give them the dog pou melanje l avè vye fèy ave, vye fèy santi, with little li p ap desann. Ah, ou pa konn ave a. They will not come down. On fèy ki gen movèz odè. Oh, okay. If you don't give them those little sheets that have really bad smell, they will not come down. Bad smell, yeah. That really stink. They won't come back, come down. Gen dyab. M ap reflechi, gen dyab ki renmen san. There's demons that love blood. Tèlke Èzili kriminèl, li renmen bwè san anpil. Like Èzili kriminèl, a demon, they like to drink a lot. Èzili sèt kout kouto, li renmen bwè san anpil. Èzili sèt kout kouto, they like to drink blood. E Bawon kriminèl renmen bwè san anpil. Bawon kriminèl, they like to drink a lot of blood. Lenglen sou basen san renmen bwè san anpil. Lenglen sou basen san, menm si w mete yon gwo kivèt, gwo kivèt, chaje san, moun nan bese ladan li, vloup, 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 nou gade wè kivèt la blanch. They drink it all up. And then you see the recipient is empty. Sa, se dyab sa yo. Those are those demons that act like that. Nan semèn nan, pandan m nan lapriyè, m ap medite. This week when I was praying, I was meditating. Lesenyè di m, Amel, al mande dyab an Ayiti yo, Amel, go k ap manje tout manje sa yo, kote yo jwenn manje a, sa k te kreye l. Where did they find those food? Who created those food? Ah? Nou genlè pa tande. You may not hear me. Bon, nou pral tann yon kri k ap gen nan peyi a. You will hear a noise that will be in the country. Nou pral tann yon kri k ap genyen nan peyi a. You will hear noises that will be made in this country. Pa gon dyab ki ka desann manje. There's no demon that will be able to come down and eat. M pral, daprè lwa, se eritye m ye. Because I'm an inherit. M pral monte tout manje. I have the right of inheritance. I'm gonna charge up all the food. Alelouya. Hallelujah. Ann kounye a la, ann nou wè sa bon, kisa dyab kreye. Tell me what the demon has created. Zewo. Zero. Alò, èske nou avè m? Are you with me? Si nou pa la, si nou pa avè m, al fè wout nou. If you're not with me, you can leave me. Ann nou ale nan pwodui anba tè. Yanm ginen, li pa kreye l. They didn't create it. Patat, Sweet potatoes. Li pa kreye l. No, they didn't create it. Tout sa yo se lwa. All those are laws. Si w pa kreye l, m pral montre w ke w pa ka manje l. If you didn't create it, I will show you you cannot eat it. E se byen papa m li ye. It's the goods of my father. E byen anwo li ye, ou pa ka foure dan w ladan l konsa. You cannot put your teeth in it like that. Manyòk. The manioc, zero. Pòmdetè. Potato, zero. Kawòt. Carrot, zero. Ayi ke dyab pa ka manje kawòt. The devil, you cannot eat the carrot. Kawòt sòti anlè, se Bondye kreye l. Al gade nan Sòm 104, Sòm 105, sa Bondye kreye. Al gade nan Sòm 24, vèsè premye, a Letènèl. First, to the Lord, et le monde. The earth and everything in it. Woy! Dyab Ayiti gen pwoblèm. Dyab Ayiti gen pwoblèm. Dyab Ayiti gen pwoblèm. M leve men m anlè. Tout moun leve men nou anlè. Dyab Ayiti gen pwoblèm. The demons in Haiti, they are in trouble. Dyab Ayiti gen pwoblèm. Pa gen manje pou yo. Pa gen manje pou yo. Dyab yo pral manje sa yo te kreye. Yo pral manje sa yo te kreye. Yo pral manje sa yo te kreye. Yo pral manje. They will eat what they created. Alelouya. Ann ale, ann ale, ann ale toujou. Bagay la rèd la. Pistach. Pistachio, zero. Kounye a, ann al nan pwodui sou tè. Peanuts, zero. M tande yo manje mayi griye. I see that, I heard they eat grilled corn. Yo te kreye mayi? Did they create the corn? Mayi. Corn, zero. Piman. Chili, zero. Ban mwen non, mesye, ban mwen non. Pitimi. All green, zero. Ble. Grain, zero. Diri. Rice, zero. Zaboka. Mango. Mango, zero. Mango fransik. Fransik mango. Madan Blan. Mango fil. Mango. Mango labich. Pensik. All the pensik mango. Mango Rosalie. The mango. Mango kawòt. The mango of carrots, zero. Mango pensik. The mango of pensik, zero. Mango won. The round mango, zero. Mango Jean-Marie. The mango of Jean-Marie, zero. Èske nou la? Èske nou la? Are you here? Are you here? Chadèk. Zoranj si. Oranges. Anana. Pineapples. Melon. Melon Frans. French melon. Melon. Endijèn. Indigenous melon. Papay. Ann ale non, Papaya, mesye. Zero. Sitwon. Lemon, zero. Pòm. Rezen. Grapes, zero. Abriko. Apricot, zero. Seriz. Cerise, Mandarin. Mandarin, Prin. zero. Prune, zero. Kachiman. Kayimit. Zero. Fruit, zero. Kowosòl. Fruit, zero. Kenèp. Tropical fruit, zero. Tamaren. Tamarin, Haitian fruit, Afè zero. bon dyab di l ta manje yon ti kenèp. I feel like I should eat a little kenèp. Kannanana. Gen konn pèmèt yo di mete yon ti kannanana pou mwen. They said they want a little pineapple can. Zero. Kann towo. Kann kristalin. Kokoye. Coconut, Gen konn di mete ti dlo kokoye pou yo, wi. Sometimes they ask for a little water of coconut water. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? Are you here with me? Nou prè, nou prè, nou prè, nou prè la. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Bagay rèd pou yo la, wi. Things are hard for you now. Bon, kounye a la, ann ale dan bèt volay. Let's go to the flying beast. Pijon. Pigeon, zero. Ramye. Toutrèl. Turtle, zero. Pipirit. Pipirit, Tikit. Birds, little birds, Kana. Ducks, Poul. Chicken, Kòk. Chicken, rooster, Pendad. Kodenn. Turkey, zero. Zwa. Pan. Jako. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? Parrot, zero. Gen de lè pou dyab la manje moun nan, li di m ta manje yon ti pelikan. Li konnen moun nan pa ka jwenn pelikan, wi. Sometimes the demon said he want to eat a little pelican. Did they created the pelican? Li chèche kont menm. Gen de lè dyab la mande yon koukou. Sometimes the demon ask for cuckoo, Li konnen ou pa ka kenbe koukou a konsa, wi. They know you cannot catch the cuckoo like that. Ou oblije tounen bèt mawon nan nwit pou ap veye kote yon koukou ye. Now you look like Nan bagay sa ou tou mouri tou, wi. Dyab la konn tounen koukou a, l tou manje l tou, wi. Sometimes you turn yourself into cuckoo, they eat you up. Bon, n ap pran, nou fin pran volay, kounye a nou pral pran bèt anba lanmè. Now we're gonna take the animals of the sea. Pwason. Fish. Pwason bous. Fish. Pwason woz. Different type of fish. Pink fish. Pwason kong. Fish kong. Pwason foufou. Fufu fish. M pa tande nou reponn mwen la. I don't hear you answer me. N ap gade m nan je nou pa reponn mwen. Pwason kazino. Kote moun yo, kote moun yo, kote moun yo, m pa tande nou la. Where are you people? Where are you people? Pwason dorad. Fish of dorade, zero. Pwason tilapya. Tilapia fish, zero. M di sa, m di pwason kong nan deja. Tòti. Turtle, zero. Pwason tòti, pwason dofen. Fish of dolphin, zero. Pwason labalèn. Fish of the whale, zero. Oma. Pwason krab. Lobster, zero. Lanbi. Conch, zero. Ekrevis. Shrimp, zero. Ki dyab, ki pèmèt yon dyab pou ta di m bezwen ekrevis? Ou te kreye ekrevis? You say you want shrimp. Did you create the shrimp? Reken. Gade, si gen dyab la ki te kache nan moun, ou tou p ap manje ankò, tande. If they're even you're waiting for the food, you cannot eat those food anymore. Ah, ou genlè pa tande. You may not hear me. Si gon dyab tou monte pou di w ale. If a demon they be stir up right now, just go away, because there's no food. Paske pa gen manje pou ou sou la. There's no M pa konnen si ou pral manje Sendomeng. M pa konnen si ou pral manje. Mesye, resèt sa la m gen pou m fè l, pou m renouvle l, pou m renouvle l, pou m rann manje tout amè. Pou m rann tout manje amè. All the food can be harsh. Èske nou tande m? Èske nou tande m? Èske nou tande m? All the food can be harsh in your mouth. Ok. Avèk tout sa n pa site yo, nou pa konnen. With everything and all the others that I didn't say. Tèks la di, à l'Éternel la terre ce qu'elle renferme. The text says, to the Lord, the earth and what it contains. Mesye, kounye a bagay la rèd la. Now everything is hard. M poko fini, non. Kounye a te m antre dans les animaux. Right now, we'll get into the animals. Ann nou antre dans les animaux. Let's get to the animals. E tout animo nan peyi a la, kounye a la, m pral òdone pou vyann nou. All the animals in this Amè pou demon. Right now, I will ordain that your meat will be hard. Seyè, mande pou 500 milya Amel. Ask for 6 Mande pou billion 900 milya Amel. For 900 billions of Amel. Duplike nan peyi sa. Duplicate in this country. Pou al bay chak bèt yo, chak bagay yo nèt. Tout sa n ap fè pou l miltipliye an milya, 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 dè milya, milya, dè milya, milya, dè milya. Pou nou rive nan tout kote nan peyi sa. O non de Jezi. In the name of Jesus. E jiska prezan nou ale pou nou wè. Till now, let's continue. E pou nou wè ki espès yo. The species. Chat. Cats, zero. Kabrit. Goats, zero. Lapen. Pò. Rabbit, zero. Pig, zero. Kochon dend. Mouton. Kabrit. Goats, zero. Bèf. Cow, zero. Cheval bourik. Horse, zero. Milèt. Donkey, zero. E tout bèt ki nan peyi d Ayiti la. On all the animals that is in this country, E tout nèg k ap pale, nou konn trè byen. And every man that is talking, Damballa pa kreye youn. That Damballa didn't create not Èzili even Freda one. pa kreye youn. Ezili Freda did not even Èzili create one. Dantor pa kreye youn. Ezili Dantor did not create one of them. Mwen aprann nan vodou a. I learned that in the voodoo, Gen yon divizyon. There's a division. E gwoup dans le nord The group in the north bezwen remèt peyi a bay Èzili Freda. Want to give the country to Ezili Freda. Youn ladan yo, gwoup dans le sud, nan lwès. And the group in the west, Yo bezwen remèt peyi a bay Èzili Dantor. They want to give the country to Ezili Dantor. Mesye, m ap di nou. Guys, I will tell you. Kèlkeswa dyab n ap remèt peyi a la, Whatever demons you want to l ap give di the bagay sa twò cho nan men. He will say this is too hot in there. Bagay sa twò cho nan men. This is too burning in there. Ay, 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 konbyen moun ki la? Konbyen moun ki ap tande mwen? How many people here are listening? Bagay sa twò cho nan men. This is too Dayè, m burning gentan hot. sekirize peyi a, m gentan I've bloke. secured the country. M gentan bloke anba dlo, m gentan antre nan sit yo. M gentan bloke, m gentan bloke, m gentan bloke. M bloke, m bloke anba lanmè, m bloke nan lèzè, m bloke nan abitasyon yo, kote m ye la, m bloke yo. Wherever they are, I blocked. Wi, pou sa, jounalis la pa vle wè m nan. This is why the journalists, they hate me. E youn nan bagay yo pa vle wè mwen. That's one of the main reasons Yo di y ap they hate soulve me. peyi kont mwen. Because they say they stir up the country Nou against travay me. vre, wi, mesye. You work truly, guys. Men You nou pa ka work. rive. But you cannot Nou succeed. travay vre, wi. You've worked truly. Men nou pa ka rive. But you cannot succeed. E mwen k rive. I have O non de succeeded. Jezi, mwen k rive. In the name of Jesus, I've reached. Avèk Jezi, mwen k rive. With Jesus, I have reached. E mesye, Guys, ay, si nou pa pran chemen lavi a, if you don't take the n ap road pase mal, wi. of life, Bagay la rèd pou nou nan peyi a la, it's wi. hard for you in this country. Bon, de tout fason, tout zannimo la, Satan fè ze. All the animals, Satan Dyab nan peyi a fè ze. zero. Satan has Sètadi ke zero. yo pa kreye anyen. They didn't create anything. Enben, piske yo pa kreye anyen, Because they didn't create tèks la di anything, à l'Éternel la terre the ce qu'elle text said, renferme the earth and everything that they et have, le monde ce qu'il habite. the world and everybody that lives in it. E Jezi te di, Jesus said, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la all the terre. powers were given in heaven Comme mon and Père m'a earth. envoyé, Like my Father has sent moi me, aussi je vous me envoie. also I will send you. Je vous ai donné le I pouvoir will give you the power de marcher sur les to scorpions, walk on the scorpions, sur les serpents on the snakes, et sur toute la puissance de and on l'ennemi. all the powers of the Et enemy. rien ne pourra vous And nuire. nothing can bother you. E m deklare, And I declare, dans le nord comme dans le sud, in the north as in the south, dans l'est comme dans l'ouest, in the west as in the east, dans l'est comme dans l'ouest, in the east as in the west, dans l'est comme dans l'ouest, in the east as in the west, anwo kòm anba, above as in the ground. Mwen bloke tout dyab yo. I block all the demons. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Kèlkeswa dragon an m bloke yo. Whatever dragon you're Kèlkeswa dyab anba tè a m bloke yo. The demons in the Kèlkeswa dyab nan simtyè a m bloke yo. The demons in the cemetery you block. E mwen antre nan tout peyizaj peyi a. I enter in all the area of the country. Mwen pase anba tè. I go under the ground. O non de Jezi, mwen bay yanm yo piki. Mwen bay pòmdetè, mwen bay patat yo piki. Mwen bay tout plant kawòt yo piki. Amèn, se pou yo amè pou dyab yo. Yo pa ka manje. Enposib. Dayè, si dyab se dyab ou konn pale, pa mande anyen sou tè a. Al kreye afè pa w. E deplase sou tè a la. Mesye, nou gen dwa di l deplase. Se tè papa m li ye, deplase. Dambala, se tè papa m li ye, deplase. Ou se ènmi papa m, deplase sou tè a. Men ti sòl sa la, deplase ladan l. M pa konnen si w ka al Etazini, m pa konnen si w ka al Kanada, m pa konnen si w ka al Sendomeng. Menm Sendomeng m pa òdone w ale, paske Sendomeng twò prè nou. Because it is too close to us. Alelouya. Mwen òdone. I ordain you, I order you. O non de Jezi. In the name of Jesus. Tout bèt nan peyi a. All the animals of this country. Zwazo kòm pwason, kòm bèt lanmè. Birds of, as animals of the sea. Kòm lèzanimo. All the animals. M òdone nou. I order you. M ban nou yon pouvwa selès. I give you a celestial power, a heavenly power. Pa dakò pou nou mouri. Don't agree to die. Touye yo. Kill them. Bay kout fè. Give them. Bay kout pye. Hurt them with your feet. Bay kout kòn. Hurt them with your cords. Mòde yo. Bite them. Pete kòd. Tire kout pye. Break the cords. Di se sa Amel òdone w pou fè. Mesye, gade yon pwoblèm nan peyi a. Look at a trouble in this country. Tire kout pye. Kick them. E si pa aza, If yo ta rive touye w vre, If they would kill you, m deklare vyann ou amè. I declare your meat is tasteless. M ba w piki selès. I give you a heavenly Paske yo mal touye w. Yo touye w pou dyab. They kill you. Okòmansman, In the beginning, pa t gen òdonans pou dyab te manje. There was no Mesye, pa t gen òdonans pou dyab te manje. There was no order. Dyab nan peyi a, nou pa gen dwa manje. Nou pa gen dwa manje anyen. Tout a te été kreye pou lòm. All the foods were created for Pa men. Dye pou lòm. Heaven is for men. M rantre nan mitan lanmè. I go under the sea. Pwason yo, m ban nou dwa. All the fish, I give you the right. O non de Jezi. In the name of Jesus. Nou la pou lòm manje nou. You're here for men to eat. Men pou nou pa la pou dyab, pou demon. You're not here for the Nou pa la pou Agwe. Nou pa la pou Èzili. Nou pa la pou Abagarou. Nou pa la pou Dantan. Nou pa la pou Freda. Nou pa la pou Bawon Lakwa. Nou pa la pou Bawon Tiplis. Nou pa la pou Grann Nana. Nou pa la pou Agwe. Nou pa la pou Azaka Mede a Sirèn. Labalèn, nou pa la pou yo. The whale, you're not here for them. M deklare revòlt dans la nature. I declare revolt in the nature. M deklare revòlt dans la nature kont dyab. I declare rebellion in the nature Fèy nan bwa yo. against demons. Depi yo vin keyi nou, di pa keyi m. All the sheets in the Pa keyi m. If they're trying to catch you, say, "Don't catch me." Si te pale, pale. Talk, Fèy nan bwa yo, lanati. Leaves, the leaves. Di pastè Amel pa vle nou keyi m pou n al fè maji avè m. To use me to do magical with me. Di pastè Amel pa vle nou keyi m pou n al fè maji avè m. Pastor Amel don't want you to take me to do magical stuff Si with n ap me. keyi m pou n al bwonte, nou mèt keyi m. If you're gonna take me to use that as in Ah, tea, m pa you tande, can m pa take tande me. nou. Amen. Si n ap keyi m pou n al bwonte, If you're gonna take a leaf to make a tea Pa gen to pwoblèm. drink, no problem. Men keyi m pou n al fè maji, But take it to do magical stuff, li p ap mache. it is not gonna go Tout fèy through. pye bwa yo, All the leaves of rale the plant. mennen vini. All the leaves of the plant. Ki lòt ankò? Hein? Tout fèy yo, tout fèy yo, All the tout fèy yo. leaves, all the leaves, M pa all the konnen. leaves. I don't know all the names, all the leaves. Tout fèy yo nèt. All the leaves. Pa gon fèy. N al pran la k ap sèvi. There's not a leaf that you use that will, Pa gen gerizon k ap fèt. will serve you. O non de. In the name of Jesus. Legliz la, o non de. The church, in the name of Kanpe non legliz la, di o non de. Stand up, say in the name of Jesus. Kanpe non legliz la, di o non de. Stand up, church, say in the name of Jesus. Kanpe non legliz la, di o non de. Stand up, church, say in the name of Jesus. Lidè yo, leve men nou anlè, di o non de. Say in the name of Siyen non, siyen, siyen sa n vle a. Sign, sign, Siyen pou le nò, siyen pou sid, siyen pou lès, siyen pou lwès, siyen, siyen, siyen. Siyen, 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 siyen. Gade yon pwoblèm, gade yon pwoblèm. Apati jodi a 5, pa sa? Jodi a 5. Jodi a 5. 5 jen. 5 jen. Bagay la rèd. Ann nou siyen, li rèd. Li rèd pou peyi a. Li rèd pou demon yo. O non. In the name. O non. In the name of Jesus. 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 Ann nou di tonbe dyab. Fall down, demon.